Menm. Ah, ou wè, gad gwosè pik ou wè ti fanm. Konnen, m fèk gon fanm la, m fèk gon fanm la, byen okipe m la. Wè sa tèlman byen okipe m, tèlman damou m, anfen. Ti, pa w la pa ka damou jan pa m nan damou non. Sa k fè sa? Yo frè, ban m di w, on lè m sou frè, m di fanm nan kite m bay vag sesi. Li tèlman sipliye m, dlo sot nan je m frè. Oh, w ap pale la, wè fanm pa m nan di li prè pou l mouri pou mwen. Oh oh, pa m nan te manke mouri, gon lè pandan m sou men. On machin ap pase, ou konnen lò, e li, pye l manke kase. Ok, wè si madanm pa w la renmen w vre, n ap fè yon bagay, men w ap fè l anvan. Hein, kisa? W ap rale telefòn nan, w ap rele l, w ap di l nou kite pou ban m wè, pou ban m wè. M pral moutre w, m pral moutre w, m pral moutre w. Ban m fè nimewo la. Wè, mon amour, mon amour. Fè nimewo a. M ba w nimewo a fè, ann ale. Ok, ok, ok. Ban m di w sa, men n ap sou li. Ok, men n ap sou li, men n ap sou li. Wi, alo? Wi. Alo? Yeah man, m sa k pase la frè? Aprè de jodi a, pa janm rele m ankò, nou kite, pa janm, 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 bliye non m, bliye non m frè. Wè, menm si w ta pral site non m di tonbe djab, bliye non m frè. Paske ou pa ka zorat konsa men, e kounya m wè m pa t. Ban m di w, yon sòlda tonbe pa ka kraze yon lame. Oh.